Bonjou, bon aprèmidi e bonswa. Se byen Mesye Samuel Ostay ki patikilyèman vle salye w nan minit sa a pou nou remèsye w lefè ke ou dakò fè pati avèk nou platfòm La Parole de Dieu et le temps de la fin. Nan pwogram ke nou dispoze pou ou menm, nou gen konesans sou pawòl Bondye e nou gen yon lòt pwogram ke nou mete an disponibilite w ki se Chanje panse w, chanje lavi w. E ankò nou gen lòt pwogram ke nou va mete an pèspektiv e ki kapab enstwi w pandan w ap patisipe ansanm avèk nou. Nou emèt non sèlman pou kominote ayisyèn nan, men osi pou anpil lòt kominote mondyal. Nou dispanse mesaj nou yo nan pli de 12 lang entènasyonal e nou kontan, se yon favè, se yon privilèj pou nou gen w avèk nou e yon benediksyon an menm tan. Nou remèsye w lefè ke w jwenn ou a nou menm e nou ankouraje w envite lòt moun pou yo abone e tande mesaj e swiv videyo nou yo pandan n ap fè fòmasyon nou yo pase. E pa bliye osi pataje link yo, like, moutre ke pwogram yo reyèlman, alò nou swete ke pwogram yo yo reyèlman itil ou e an repons ou va apresye videyo yo. Nou kontan pou nou te avè w e pou nou te salye w de fason spesyal nan minit sa. E nou espere nan jou ki va vini yo, ou va tande nou nan emisyon Konesans sou pawòl Bondye. Pou le moman, n ap pran konje de ou e nou swete Bondye kapab toujou akonpaye w sou wout ou. Mèsi byen.